tiye, lè Viksama pral sakrifye, lè sa otomatikman gon pòt mistik ki pral ouvri. Ok, ok. Se la ou pral wè van kòmanse vante, te gon jèn milatrès ki pral posede pa yon espri. Lè Boukman fin fè priyè lan an kreyòl, nou tradui an kreyòl ki di, Dye blan an se li menm k ap fè nou mal, an nou voye l jete. E ou pral jwenn yon dezyèm espri pral chevoche, epi tout bagay la chanje. Tout bagay chanje. A minui, bagay la chanje. E se seremoni sa ki pral akwoche 22, ki pral kenbe batay la jiska endepandans peyi Dayiti. Donk, gon pakèt chanjman ki ta dwe fèt, notamman nan kesyon, nan fason n ap ansenye timoun yo, e nan sa n ap ansenye yo tou. Paske gen de dat ki pa vrèman enpòtan pou nou ta kenbe, men gen dat tou ki trè enpòtan ke nou omèt nan istwa nou, ke nou ta dwe mete an sifas. Wi, paske gon pakèt dat ki tèlman enpòtan lè w pran 24 mas. Yo pa pale de 24 mas. 24 mas se dat pi gwo batay fèt kont lesklavaj. Fò Lakrèt a pye w. Lè Desalin pase lòd, yo pa pale de li. Lòt peyi ap pran l nan men nou. Men se la l fèt nan lakou peyi Dayiti. Gon pakèt gwo gwo dat. E ou sot poze m kesyon, Jozye, si ta gon lòt Bwa Kayiman, e kisa l t ap pote pou Ayiti? Kisa l t ap pote? Mwen menm, si m ta gon lòt seremoni ki t ap fèt, paske gen anpil mesye, gen ladan yo ki zanmi mwen, k ap prepare pou 14, 15 out. E Bwa Kayiman, gen moun ki di Bwa Kayimam, e Wa Senklou ap la. Ok. Yo di mwen. Jodi an n te dwe pale avè l, men malerezman n pa gen tan. M ta sijere pou nèg yo pa tiye bèt nan seremoni ke yo pral fè. Ou t ap sijere pou yo pa tiye bèt, poukisa? Pa vèse san ditou. Nou gen twòp san k koule? Oubyen poukisa? Poukisa? Se paske kan an li, san an li menm, se yon, li kanalize dè enèji. Ok. Non sèlman se yon enèji vital, e kontèks ou pral bezwen yon seremoni pou Ayiti an, li pa gen rapò avèk san jodi a la. Ok. W ap bezwen san ki senbolize, ki nan planèt Mars, ou te bezwen l pou w t al goumen, pou lagè. Lè w evoke espri masyen yo, kit se nan vodou, nan vodou, si l aprann sou liv astroloji, gen espri masyen, gen espri, tout kalite espri yo. Donk, espri masyen yo, se yo ki nan planèt Mars, ki se gèrye. Men jodi a, ou pa bezwen l ankò. Ok. E m ta plis kwè ke jodi a, se ta mande padon, se ta lanmou, se ta kèlke pòt ki te ouvri. Gen nèg ki pa nan dimansyon pou yo fèmen yo, se ta fèmen yo. Ok. Mwen, si ta gon seremoni, m t ap sijere l fèt, yon gwo seremoni nasyonal, Ok. m ta sijere l fèt Gonayiv. Gonayiv. Pou ki rezon? Se paske Gonayiv gen de egregò yo ki manifeste ladan l. Paske lavil de Gonayiv ki egziste an 1422, lè mesye yo t ap ba l non Gonayibo, e ou ta pral wè otoktòn yo, mesye yo, ta pral sakre, fè gwo seremoni. Ou pral jwenn egregò tayino yo manifeste Gonayiv. E ou pral jwenn premye janvye, lavèy jou a, dan lasware, nèg yo pral fè yon gwo seremoni avan fèt la, premye janvye. Ok. Sa vle di yo t al evoke, yo te evoke antite 1503 yo, venan de Lafrik, ki sòti avèk egregò afrikèn nan. Ok. Sa vle di Gonayiv gen manifestasyon de egregò ladan. Ok. E vle ou pa, tè a, pa bliye ke mèt tè a, se te ansyen abitan yo. Yeah, yeah. Donk, 1503, se avanyè la, men tè sa a egziste dè milye dane avèk mesye tayino yo. E se sa k fè w ap wè, erè ewo yo fè, se paske seremoni Bwa Kayiman, yo pa te envite mesye yo. Mèt tè a. Mesye yo kwaze bwa yo, y ap gade. Malgre 24 mas, yo te vin ede nou goumen. M te toujou di l plizyè fwa isi an. E lè Pamphile Delacroix, aprè 24 mas 1802, 1803, li pral ekri ke yo wè flèch k ap koupe tèt blan, yo pa wè men k ap voye l, yo wè manchèt. Donk flèch la senbolize ansyèn egregò lan, mesye Tayino yo. Epi tou manchèt la senbolize lòt egregò ki ta pral debake an 1503, ki pral fè Bwa Kayiman, ki pral bagay. E m ta sijere, yon seremoni k ap fèt kounye a la, se ta yon maryaj antre de egregò yo. Pou pèmèt ke peyi a benefisye. Ki fòme yon dualite, ya. De egregò yo pou avansman peyi Dayiti. E ankò yon fwa, m ap di bòn fèt a tous mes frères vodouyizan. M ap di bòn fèt 14, 15 out Bwa Kayiman. E m ta swete ke gon pwojeksyon ki fèt, yon pwojeksyon ki fèt pou avansman peyi Dayiti, pou n ka retounen avèk le partage, lanmou, pou nou wè kòman n ka retire Ayiti nan sa li ye jodi a la, Josué. Mèsi anpil, Granmèt Jean Sam Oxelin. Vrèman, nou toujou pran plezi, e popilasyon an, dimwens, oditè, oditris emisyon Maten Deba toujou pran plezi pran anpil enstriksyon, non sèlman ezoterik, men tou gen kesyon istorik. Se lè w tirale istorik yo trè bon pou popilasyon an, yo trè renmen sa. Mèsi anpil. Randevou jedi pou yon lòt ribrik espirityèl e konesans nan emisyon Maten Deba. Mèsi frè m. Vwala, e jodi, menm ke menm de n t ap fini, e paske jodi an se jedi, ann di bòn fèt a Blasking, epi Blasking k ap tann nou nan, m pa sonje ki bò non, li ban m non, nan Chiliad, nan Chiliad nan.